mama, jodi a mwen rantre lakay nou avèk yon nouvo videyo. Avan ke m kòmanse videyo sa, m ap pran tan sa m remèsye chak grenn moun an patikilye ki sou chanèl la, ou menm ki nouvo veni, mwen swete w byenvni ma chérie, byenvni mon ami. Mwen di w mèsi pou chak grenn kòmantè w yo, mèsi pou chak like yo, e ou menm ki poko vini sou chanèl la, m pa konn sa k rete w toujou, men m ap tann ou sou chanèl la, vin abòne sou chanèl la, ou pap regrèt chérie. Pa ezite abòne sou chanèl la, pa ezite envite yon fanmi, yon zanmi vin abòne sou chanèl la, ap gen anpil bèl bagay sou chanèl la. Byenvni sou chanèl la tout nouvo abòne m yo mèsi chak grenn moun ki abòne nou fèm rive kote mwen ye la si se pa nou mwen pa tap la e pa bliye envite tout fanmiw zanmiw vin abòne sou chanèl la sou chanèl Edo Mama nou pral kòmanse video m pote pou nou jodia les hommes méchants waw Gon seri de bagay m apre anfas mwen devan zye mwen, m santi m gen pwoblèm se sak fè m pote ti videyo sa pou nou jodi a pou m mande lèzòm kòman yo fè mechan konsa, kòman w fè ou pran sanw ou pran tan w ap reji nan tristès yon moun, kè w kontan lè yon moun ap soufri, lè yon moun gen pwoblèm, poukisa w toujou ap rejwi lè w wè frè w sè w la pa ka manje, poukisa w toujou kontan lè w wè sè w la frè w la Peye tikè avyon li vini nan menm peyi avèw wap travay li pap travay kèw kontan wap fèy pase mizè pase kalamite pou jwenn yon ti travay ou fèl fon seri de bagay li pat dwe fè poukisa poukisa nou toujou vle wè byen pou tèt pa nou nou pa vle wè byen pou yon lòt poukisa ou vle se ou menm ki pou avanse yon lòt pa dwe avanse. Poukisa w vle se ou menm sèl ki pou genyen, tout tan pou moun nan vini, vin rann ou ti sèvis, moun nan malad, ou di poukisa entèl pa mouri, sa entèl ap fè sou tè a toujou, diri a ta desann, pou valè moun k ap mouri m wè diri pa janm desann, epi se li menm ou vle k mouri pou diri desann. Sispann rejwi nan tristès yon moun, sispann souri lè w wè zanmi w lan tristès, Lè zanmi w lan vin devan w, li vin di w baz men sa k ap pase, ou fin pataje, li fin pataje pèn li avè w, ou fin pran pòz ou tris, epi annapre kan li vire wè, rele entèl vini m pale w pitit, vin tande, vin tande. Poukisa w fè l? Nan sa l ye a ou pa konn yon jou w ka ladan l, nan sa l ye a ou pa konn si yon fanmi w pa ladan l, poukisa w vle se tout lajounen pou moun nan ap vin chita lakay ou, ap vin rann ou ti sèvis, ap lave pou ou, fè manje pou ou, li vin tounen timoun ou? Lè l pral, ou fè l kado yon ti grenn savon pou l lave rad li. Oh, yon ti diri, yon ti bagay pou ba timoun yo. Poukisa? Pandansetan ou gen, ou ka ede l kreye yon biznis. Ou ka ede l al pwomennen savon fab nan lari a. Poukisa nou mechan konsa? Poukisa si ou menm w ap travay nan yon konpayi, ou pa vle yo pran youn nan Ayisyen yo? W ap di Ayisyen pa bon. Ou nan konpayi a. Ou depanse kòb ou vini, depanse kòb li vini. Poukisa ou pa janm vle wè entèl avanse se sèl tèt paw ou wè, ou wè tèt paw pou ap abiye, mete yon bèl tenis nan pyew, epi ou pa wè lòt la li menm menm yon boyo li mete, ou renmen toutan pou lap vin diw vwazen fèm kado 25 goud, vwazen fèm kado, non, panse pou lòt yo, m konnen sèl ou menm paka avanse, paka fè lòt yo avanse, men pa vle wè mal pou lòt, si w vini nan katye a lè w wè vwazin ap a ti komès li pa chèche kraze l pou moute paw la paske nou tout gen bouch pou manje nou tout fèt pou manje sispann fè moun mal sispann rejwi nan mal moun paske ou menm kap kap souri jodi a ou ka kriye demen e lòt la kap kriye demen an ka souri lòt la kap kriye jodi a ka souri demen sispann rejwi nan doulè moun nan tray moun. Se pa sèl ou k gen bouch pou souri, se pa sèl ou k gen bouch pou manje. Li gen bouch pou l souri tou, li gen bouch pou l manje tou. Jodi a ou ka gwo zotobre, tout moun ap rele mesye entèl, madam entèl, e li menm, sa yo di, enben yon jou ou ka wè se li menm k ap mesye entèl oubyen madam entèl. Lè sa kòman w ap santi w? Lè sa kòman w ap santi w? Moun ou te konn ap imilye a, moun ki te konn ap rann pitit ou sèvis, moun ou te konn ap rele sou tèt li, moun ou te konn ap ranmase ti rès manje pitit ou mete nan veso ap ranje yo ba li. Ou ka wè moun sa leve. E ou, m wè sa moun ki pase plis mizè se yo menm ki toujou rive nan lavi. Sispann rejwi nan penn yon moun. Sispann rejwi nan doulè yon moun. Lè w wè entèl pa ka fè pitit li marye ennan, dezan, twazan, katran. Sispann di oh. Non, sispann pale y mal. Ou ka wè ou menm ou poko marye ou gentan gen pitit. Ou ka wè ou pap mande Bondye pitit li fè w kado pitit. Se pa paske w bon pase entèl. Bondye fè w gras. Li fè w kado pitit. Entèl jou l la k poko rive. Nou chak nan lavi a nou gon grenn jou. Si w wè jou pa entèl la poko rive, sispann di, Hum, m te wè sa pou li. Nou chak gon grenn jou, nou chak gon etwal, etwal pa l la poko file, si etwal la, etwal pa w la file, wi, etwal pa w la file, fè kè w kontan, men pa fè kè w kontan pou doulè la. Tann jou pa l la. To ou ta, Bondye ap ba l pa l la. Paske nou chak gen yon destinasyon, nou chak ekri nan kaye syèl la, nou chak gen. Nou chak gen non nou nan kaye syèl la nan men Bondye, li konn sa l ap fè pou ou, li konn sa l ap fè pou lòt la. Donk sispann, sispann rejwi nan afè moun. Ou wè moun nan malad, moun nan pa ka fè pitit, ou kontan. Non. Ok? Non, pa fè sa. Paske m sonje yon jou, m t ap priye Bondye pou m jwenn travay. M potko te jwenn travay. Poutan Bondye t ap pote travay pou mwen, li t ap pote pitit pou mwen. Bondye fè m kado yon pitit nan menm ane a, aprè 2 mwa li fè m ap travay. E se pa fasil pou jwenn travay nan Brezil a yon vant. Wè, epi Bondye kenbe m pandan tout 9 mwa a, m travay, m pa pèdi yon jou. Ebyen oke, sispann rejwi nan pèn yon moun, tande ma sè m. Sispann rejwi nan pèn yon moun, tande mon frè m. Nou tout gen pou ale. Nou tout gen pou pase. Ou menm ki wè k ap kriye jodi a, ou gen yon jou pou souri. E ou menm k ap souri jodi a, ou gen yon jou pou kriye. Se te zanmi pa w Edou Mama ki te pote ti videyo sa a pou ou. Sispann kriye, sispann souri nan pèn yon moun, paske ou gen kriye pa w dèyè. Si w te renmen videyo sa, pa bliye lage yon like, yon kòmantè, kite yon ti mo pou mwen. Epi pa bliye envite tout fanmi w zanmi w vin abòne sou chanèl la. Lè w fin abòne peze kòch notifikasyon an pou pa janm rate lè m poste yon videyo. Se te zanmi pa w Edou Mama ki te pote ti mo sa yo pou nou. Sou ti mo sa yo mwen swete n ap wè nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye abòne sou chanèl la. Mezanmi abòne m plenyen twòp abòne!